Byenvini sou Gabinou Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske w fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Zanmi mwen, sè m, frè mwen, ou menm k ap koute m nan moman sa a e ke mwen renmen anpil, ke Bondye kapab beni w. Jodi a, nou pral pale de yon sijè ki sansib anpil, men ki trè enpòtan, pawòl nou yo. Kite m poze w yon kesyon. Si yon moun t ap koute tout konvèsasyon w yo pandan semèn sa a, èske li t ap wè imaj Jezi Kris nan ou menm? Labib di, sa ki nan kè yon moun se sa ki soti nan bouch li. Sa k soti nan bouch nou montre nan ki eta ke kè nou ye. Pawòl nou yo, yo kapab geri konsa tou yo ka blese. Yo kapab bati konsa tou yo ka detwi. Yo ka atire moun a Bondye konsa yo ka pouse moun yo lwen Bondye. Jodi a nou pral dekouvri kijan pawòl nou yo genyen anpil enfliyans sou temwayaj nou, relasyon nou avèk lòt moun e fason ke n ap mache avèk Bondye. Mwen envite w priye avè m. Bondye ki gen tout pouvwa, malgre ke se pechè nou ye nan moman sa a, nou vin bese byen ba devan twòn ou pou nou bay glwa, onè, louwanj a non ou ki sen e ki gran pase tout non. Papa, padone sa nou fè ou yo, menm jan nou padone moun ki fè nou sa ki mal. Ouvri zòrèy espirityèl nou, pale avèk lavi nou jodi a. Ede nou konprann ki fòs ke pawòl nou yo genyen. Ede nou pou nou mete langaj nou an dyapazon avèk volonte ou. Mèt, kontinye sèvi avè m kòm yon mikwo, yon opalè, ke Lespri Sen ap itilize pou ke pawòl ou a kapab gaye byen klè e ak pwisans bay tout moun ki va tande l. Pèmèt ke chak kè, a kòmanse pa kè pa m, ke pawòl ou va tonbe ladan l, li va pwodui fwi san limit, paske nou konnen ke fwi ke ou menm ou donnen yon kote, se lavi ke l bay. Mwen pa priye w paske mwen bon ni jis, men mwen priye w selon tout jistis, tout bonte, tout pouvwa ki gen nan Jezi Kris. Amèn. Sa ki nan kè yon moun, se sa ki soti nan bouch li. Se sa ke Mèt nou Jezikri di nan Matye chapit 12 vèsè 34. Ke pawòl nou yo montre nan ki eta ke kè nou ye. Sa ki sòti nan bouch nou se pa pa aza ke yo janm sòti. Si kè nou ranpli ak lapè, se pawòl dous k ap sòti nan bouch nou, bon pawòl. Si kè nou ranpli ak kòlè, se pawòl ki pou blese k ap sòti ladan l. Menm bouch la bay benediksyon, li bay malediksyon tou. Frè m yo, sa pa dwe fèt konsa. Yon sous pa ka bay dlo dous ak dlo sale an menm tan. Frè m yo, yon pye fig frans pa ka donnen grenn oliv. Ni yon pye rezen pa ka donnen fig frans, dlo sale pa ka bay dlo dous nonplis. Chak fwa avan ke nou pale, nou ta dwe poze tèt nou ti kesyon senp sa a: Èske pawòl mwen yo se Jezikri y ap montre, oubyen se kiyès mwen ye kòm pechè ke y ap montre? Pawòl nou yo, yo gen anpil, anpil, anpil efè sou temwayaj nou. Jezi di nou nan Matye chapit 5 vèsè 14 a 16, se limyè nou ye pou moun sou latè. Se pou limyè nou klere devan tout moun. Lè moun nan mond lan tande n ap di betiz, move pawòl, move mo, nou konn kisa yo di? Si kretyen sa a ap pale menm jan avè nou, bon kisa nou bezwen al swiv Jezi yo a fè? Kot diferans lan ye la? Yon kretyen kapab preche avèk anpil fòs samdi oubyen dimanch. Men si jou aprè a, de kretyen ki jèn nan fwa yo, de kretyen ki fèb nan fwa yo, vwazen kretyen sa a, manm fanmi li ki pa moun ki nan Jezi, kòlèg li yo, si yo tande jan l ap di betiz, jan l ap di move pawòl, l ap joure, l ap salanbe, jan l ap fè sèman, pou yo menm, mesaj li a vin pa gen fòs ankò. Antanke kretyen, nou chak la, se yon lèt ki tou louvri ke mond lan ap li. Nou se moun. Lè yo pwovoke nou, kòlè ka monte nou, fristrasyon ka pouse nou pale mal. Men Labib ban nou plizyè kle lè nou twouve nou fas a sitiyasyon kote y ap pwovoke nou. Premye kle a se piga nou reponn mal. Si yon moun fè nou mal, pa chache fè l mal tou. Pa rann moun mal pou mal, jouman pou jouman. Lè nou reponn pa jouman, pa gwo mo, move pawòl, nou santi ke nou soulaje. A, m sot kase met nan men l, m plen bòl li, a m mete pou li, l p ap janm bliye sa m sot di l la. Men sa atriste Lespri Sen e sa afebli temwayaj ke n ap bay otou de nou. Dezyèm kle a se chwazi ant fè silans ak bay yon repons ki fèm. Pafwa, fè silans lan se yon gwo zam espirityèl ke l ye, menm jan ke Pwovèb 17 vèsè 28 di nou l, menm moun sòt, lè yo rete ak bouch yo fèmen, yo pase pou moun ki gen konprann. Moun ki gen lespri pa janm cho pou yo pale. Men Jezi tou, li te reponn avèk fèmte a Farizyen yo ki t ap eseye pran l nan pyèj, dapre Matye chapit 23, vèsè 13 a 33. Kle pou n konnen kilè pou nou fè silans oswa pou nou bay yon repons fèm nan, se bon konprann ke nou rele ankò disèneman an, ke sèl Lespri Sen an ka bay la ki ka pèmèt nou fè sa. Avèk disèneman an, nou vin genyen sajès ke Bondye bay, konsa n ap konnen ki lè pou nou pale, kòman pou nou pale e ki lè pou n fèmen bouch nou. Lè nou bay yon repons fèm, sa pa vle di ke nou peche, men fòk nou bay repons lan san ke nou pa ni joure, ni blese moun nan ke nou bay repons lan. Twazyèm kle a, se mete bòday, mete fwontyè, mete limit san ke nou pa peche. Pawòl nou dwe toujou fèt ak dousè, ak respè, tankou manje yo kwit ak sèl, pou nou toujou konnen kijan pou nou reponn chak moun jan sa dwe fèt. Reponn avèk fèmte pa vle di ke nou joure ni nou blese. An nou pran egzanp nan yon konvèsasyon kote yon moun di nou yon bagay ki pa fè nou plezi. Gen de fason ke nou ka reponn moun nan. Move repons lan kapab, kite m reponn tande, enbesil! E bon repons lan kapab, m prefere pa pale avè w nan jan w ap pale a. E si w kontinye, m ap vire do m, m pral fè wout mwen. Labib li menm, li genyen anpil estrateji, anpil fason ke li montre nou pou nou aji. Yonn nan yo se koute plis epi pale mwens. Men kòman lapot Jak di nou sa nan Jak chapit 1 vèsè 19. Frè mwen renmen anpil yo, men yon bagay pou nou toujou chonje. Se pou tout moun prese louvri zòrèy yo pou yo ka tande. Men, pa kouri pale, pa prese fè kòlè. Yo te rakonte mwen istwa yon madanm, men se yon manman ke l te ye tou, li te konn al legliz regilyèman. Nan legliz kote l te mache a, yo te apresye l anpil. Tout moun konn ap di de li ke li se yon dam ki janti, ki konpreyansiv, ki afab avèk tout moun, ke li se yon bon kretyen. E poutan lè l lakay li, se yon lòt konpòtman l te genyen. Li fache pou ti krik ti krak. Li rele sou mari l, rele sou timoun. Li konn menm rive bat timoun yo lòske yo pa vle al legliz avè l. E lè dam nan pa nan kay la, mari a, timoun yo, tout moun santi yo soulaje. Yon jou, apre ke l te fin tande yon prèch ki te pale sou konpòtman kretyen vizavi de lòt moun, pouvwa pawòl nou yo genyen, e ke Bondye wè nou e l tande nou kèlkeswa kote nou ye, gon bagay ki te chanje nan kè dam sa, nan kè manman sa. Li rantre lakay li tout an souriyan, li prepare manje li avèk kè kontan, e pou premye fwa, li rele tout fanmi avèk jantiyès pou yo ka vin manje avè l. Hey! Tout moun nan kay la te sezi, paske yo di sa k pase l? Gad kòman l transfòme, piti piti konpòtman l t ap chanje. E dam nan vin chanje konplètman. Pa gen kesyon de di betiz, de rele sou moun, de fè pil bwi nan kay la, de bat, de fè mechanste, de fè deran. Pa gen bagay sa ankò. Pawòl li yo vin trè dous, yo ranpli ak lanmou, avèk pasyans. Kèlke semèn pli ta, se dam nan k pral sezi. Lè l gade l wè mari li avèk timoun yo leve, yo suiv li e y ale legliz la. On lè, li mande yo, Kisa k pouse nou menm pou n al legliz kounye a? Yo te reponn li, Paske nou kwè ke jounen jodi a, Bondye lanmou an yo konn ap pale de li a, li rantre nan legliz ou a. Avan tout moun te si ke se dyab la ke w t ap sèvi. Jodi a nou vle swiv Bondye ki pran plas li e ki chanje kè w. Lavi dam nan te tèlman chanje ke li te vin pote yon temwayaj ki gen yon vrèman yon gwo efè. Menm vwazinaj la te remake sa. Gon vwazin ki di l yon jou, Vwa, m pral tounen sè an Kris ou wi paske konnya Bondye lanmou an yo konn ap pale de li a, li antre nan legliz ou a. Ou pa di betiz, ou pa joure moun, ou pa rele sou moun, ou pa fè zen ankò, ou pa mechan ankò, menm lakay ou gen lapè, ou trete tout moun byen, ou respekte vwazinaj, m byen kontan. Konsa, akoz de chanjman pawòl li yo, de konpòtman l, tout yon fanmi e menm vwazen yo touche pa lanmou Bondye. Pifò kont ki genyen yo, se paske nou fè lekontrè de sa ke Bondye mande nou wi. Nou prese pou n pale, nou prese pou n ka fè kòlè, epoutan nou pa pran tan pou n koute. Men yon kretyen ki ranpli ak Lespri Sen, li aprann ralanti lè pou l ralanti. Lè w koute anvan w reponn, Lespri Sen ka ba w bon mo yo pou w kapab reponn, oswa li kapab enspire w pou w fè silans. Pa ki mannyè pou nou rann langaj nou pwòp? Premyèman, se pou nou ranpli kè nou avèk pawòl Bondye. Kite pawòl Kris la rete nan kè nou e anvayi nou. Dezyèmman, priye pou Bondye kapab ban nou yon kè tou nèf. Nou ka prete priyè sa a nan men wa ak pwofèt David. O Bondye, fòme nan mwen yon kè ki pwòp. Twazyèmman, kite Lespri Sen an kontwole bouch nou. Yon kretyen ki vrèman espirityèl, yo rekonèt li nan fason ke l ap pale. Si yon moun kwè l ap sèvi Bondye, pou an menm tan li pa bride lang li, se tèt li l ap twonpe. Sèvi Bondye jan sa a pa vo anyen. Katriyèmman, chwazi di pawòl ki ka konstwi, ki ka bati. Pa kite ankenn move pawòl soti nan bouch nou. Pale bon koze ki ka ede lòt yo grandi nan konfyans Bondye. Koze ki ka ede yo lè yo nan move pa. Konsa, se yon byen n a fè pou moun k ap tande nou. Frè m, sè m, zanmi m, jodi a, Bondye raple mwen menm avè w pou nou egzamine kè nou. Si pawòl nou yo te blese yon lòt moun, se pou n al mande moun sa a padon. E apre sa pou nou vin mande Bondye padon. Paske Seyè a menm di nou, si yon moun ta fè nou yon bagay ki pa bon, anvan nou vin met lofrann nou devan lotèl li, fò n al regle pwoblèm nan ak moun nan. E lè n ap priye Nòtrepè, nou toujou di, padone sa nou fè w, menm jan nou padone moun ki fè nou kichòy. Lè nou di sa, nou di Papa a, si nou pa padone lòt la, tanpri, pa padone nou tou. Si bouch nou konn ap di bagay ki pa bay Bondye glwa, ki pa leve non Bondye anlè, repanti de bagay sa yo, mande Bondye fòs ak kouraj, ak pèseverans pou nou kapab chanje. M ap envite w menm jan m envite tèt mwen jodi a, pou nou pran desizyon, pou nou kite pawòl nou yo tounen yon temwayaj vivan. An nou lapriyè. Mèt nou, nou vin devan w avèk feblès nou yo. E sitou avèk kè nou, bouch nou, ki twò souvan deraye paske nou pa t kite w pran kontwòl yo. Netwaye kè nou, Senyè. E si jamè nou ta febli, si de move panse ret la y ap tizonnen nou, mete yon gadyen, yon pòt byen fèmen, oubyen mete men w sou bouch nou pou nou pa di anyen, pou n pa kite move pawòl sa yo, ke move panse yo ap ban nou yo sòti. E ede nou pou nou batay epi pote laviktwa sou move panse sa yo. E sou move abitid nou yo tou, paske se yo menm ki ban nou move panse yo, e move panse sa yo ban nou move pawòl yo. Ranpli nou ak Lespri Sen ou. Konsa, pawòl nou yo se va pawòl ki va pote lapè, lanmou ak lagras. Ke bouch nou tounen enstriman ki pou ba w glwa, pou fè mond lan konnen w, ede nou sispann blese ak sal lòt moun yo pa move pawòl k ap sot nan bouch nou, e pou nou mete fen a move repitasyon ke n ap mete sou do oswa ke nou ta ka mete sou do legliz ou. Ede nou pou nou aplike chak jou nan lavi nou sa ke w di nan 1 Pyè chapit 1 vèsè 16. Mwen priye w, Papi cheri, nan non Jezikri, Sovè nou. Amèn. Si mesaj sa a te fè w byen, pa ezite pataje l ak moun ki bò kote w. Ou menm tou, ou ka simen pawòl la kote w ye a epi fè lanmou Bondye klere atravè w. E si w gen yon demann lapriyè, kite l nan kòmantè a. Gen kè ki sensè, sòlda lapriyè ki pare pou entèsede pou ou ak fanmi w. Mèsi paske w te la. Ke lapè Seyè a toujou avè w. Mèsi paske w te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen w ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.